Voici l'homme qui m'a détruit. Men nèg ki detwi sou rim a jamè an. Sa se Diasha k ap pale. Men moun ki fè m mache tèt bese devan lasosyete an. Mwen p ap ban nou manti, mwen mouri tou vivan. Sa se Diasha k ap pale. Nou tout konnen, apre ensidan ki fin rive jèn demwazèl sa de 24 an, kote ke li te annafè ak yon ansyen premye minis peyi Dayiti, ebyen foto toutouni l, foto bòbòt li arive pran lari jounen jodi a, tout moun konnen kisa ki t ap pase avèk ansyen premye minis lan. Men toutotan sa te bon pou li, pa gen moun ki te konnen kisa k t ap pase avèk ansyen premye minis lan. Jounen jodi a, foto devan l, foto bobori li pran lari, tout moun ka remake sa, nèg ki abitye fè Dieu seul me voit yo pran plezi nan sa jounen jodi a. Men, sa ki parèt pi tèrib nan dosye a, se lòske se yon gason li te fè konfyans ki arive mete foto bòbòt li nan lari, videyo bòbòt li nan lari. Sa ki on ti jan parèt pi louch pou mwen nan dosye a, se paske vin pa gen yon antant antre Diasha avèk ansyen premye minis lan, epi sa arive fèt jounen jodi a. E m twouve ansyen premye minis lan se yon nèg ki parèt immature. Lòske ou gen matirite, gen yon seri de bagay ki p ap janm rive w nan lavi e ou p ap janm swete bagay sa yo rive. Antanke mwen menm, yon nèg ki gen ase matirite, m pa kwè e foto oubyen videyo bobori yon fi pral enterese m jounen jodi a, oubyen m pral itilize l pou m ka fè w mal. Non, li pa nòmal. E pou m wè se mwen menm antanke yon ansyen premye minis k ap detwi lavi yon jèn fi, k ap retire repitasyon yon jèn fi de 24 an jounen jodi a sou lè rezo sosyo tèlke Facebook, TikTok. Sa ki yon ti jan parèt pi dwòl pou mwen nan dosye a, se lòske w ap gade yon jèn fi e ki ka plen konesans, nou pa konnen, men ki parèt e trè talantyez, ki gen anpil kouraj, ki gen anpil foug jounen jodi a, ki pa chwazi yon biznis pou l fè, ki pa chwazi al travay. Yonn nan bagay e granmoun yo toujou di, imedyatman tèt la vid, kò a vin tounen yonn nan pi gwo antrepriz pou ka fè lajan. Paske tèt la vid, anpil moun pral chwazi antre achte nan antrepriz ou an pou yo kapab fè w fè lajan. Men la w ap pèdi respè w, w ap pèdi valè w antanke pitit malere, pitit malerèz. Se sa w ap gade jounen jodi a. Menm jan l di nan tèks li an, li pèdi souri l ajamè. Mwen santi Diasha se yon jèn fi ki gen anpil odas, ki trè odasyez, jounen jodi a k ap di li pèdi souri l, k ap di li mouri tou vivan. Nou tout konnen kisa jèn fanm sa te fè yon fwa li te tonbe kriye sou entènèt la nan yon live, li te ranmase plis ke 30 000 dola ameriken. Men jounen jodi a, mwen pa kwè apre 30 000 dola ameriken sa a, ou te ka pral fè yon bagay ki pou fè w pèdi repitasyon w, ki pou fè w pèdi valè w, si w s on moun ki gen rèv, si w s on moun ki gen objektif, si w s on moun ki konn kote w soti e kote ou prale. Paske plis ke 30 000 dola ameriken jodi a, s on bon ti kòb, hein. Mwen menm antanke malere, s on bon ti kòb pou mwen, kote ke m ap ka soti tèt mwen antanke jèn gason, antanke pitit malere ki konn kote l soti e ki gen yon kote li prale. Men Diacha, jounen jodi a, gen yon valè ke w pa genyen. Premyeman, yon granmoun ki te ka papa w. Dezyèmman, e jan sa fèt la, li yon ti jan parèt trè louch. Paske sosyete a pa t ap atann sa de ou antanke ou toujou ap preche ke ou se pitit malere, pitit malerèz. Ou gen yon jou pou w soti de la pou w ale yon lòt kote. Se pa sa nou t ap atann de ou, Diacha. Jounen jodi a, kòm sa rive, jodi a anpil moun pran plezi nan sa, y ap pataje videyo. Mwen menm, mwen pa gen chans pou m fè sa, e m pa kwè sa ap janm rive nan bò pa m. Nan dosye sa, anpil ti jèn pran plezi yo pou pataje videyo entim sè Diacha, men mwen, mwen pa gen chans pou m fè sa, e yon moun ki gen videyo a, pa neglije voye l nan nimewo sa pou mwen silvouplè. Paske Diacha jounen jodi a, li vin tounen yon sankoutcha.